Pwa sa a, nou konnen yo rele pwa kongo a, ou ka manje l avèk plizyè bagay, tankou, lè w pran l, ou konsonmen l anba yon yanm jòn, yon yanm blan. Epi apre sa, ou di an pita ou konsonmen l avèk yon valè diri, monchè, gen bagay, paske apre sa ou pral bwè yon bon ji grenadya, ou anfòm, ou anfòm, sitou si ou nan Grandans. Fòk nou di byen e byen ankò, depi ou nan nenpòt kèl lòt peyi ou ye a, depi novanm, desanm rive, e janvye, konnen ke ou pa ka pa sonje lakay. Paske pwa kongo, se lakay nou ki genyen l an kantite. Kote moun Grandans yo, an nou pataje ti videyo sa, pandan n ap kite yon like, yon kòmantè, epi yon grenn abòne si toutfwa ou potko fè sa. Yanm nan, waw, lè l gen yon pwa kongo ladan, se toutafè nòmal. Nenpòt jan pwa kongo a ye, se sa nèt. Tout sa nou t ap gade la a, se sèlman 2 pye pwa kongo ki bay li an kantite. Mèsi anpil.